pakèt moun ki deja Etazini ki egri, yo pa vle moun yo sot Ayiti pou yo vin la. Se yon pakèt moun ki deja Etazini ki egri, yo pa vle pou fanmi moun yo aplike pou yo, epi yo pran pòz yo vin la, y ap vin fè lojik, y ap vin moutre w kòman vi Etazini ye. Moun sa yo se egri yo egri. Moun nan pran ti videyo a l voye l ban mwen pou m ka wè fason misye ap pale a. Kòm se mwen menm ki konn ap pale, ki konn ap di men kòman reyalite Etazini an ye. Epi moun nan menm pran ti videyo a l voye l ban mwen kòmkwa misye se avè m l ap pale se mwen ki egri a. M pa ta ka egri pou moun vin la Etazini. Paske mwen menm lè m t ap vin la mwen menm, m pa t gen ni manman, ni papa, ni frè, ni sè k te aplike pou mwen, ni papa k te bobin pou mwen. Se mwen ki te met grenn nan mouda m pou m te vin la Etazini. Lè m ap kite Brezil an 2016, M te gen zanmi m ki te nan wout la, ki te devan m. Mwen menm m te dèyè Brezil toujou. Pandan yo nan raje Panama, y ap fè videyo, y ap fè foto voye ban mwen. Y ap moutre m kòman raje a ye, kòman moun ap desose, kòman moun ap trepase. Lè yo rive nan lamè Nikaragwa kote ti bato ap chavire a moun, nan lamè Kolonbi kote bato ap chavire a moun, y ap voye moutre m. Yo pa t voye moutre m ni mwen menm pou m te fè bak, an konprenan ke yo pa t vle m vini. Yo te voye moutre m, yo t ap moutre m yon reyalite. Mwen menm m pa t give up. M te vini kanmenm. E kote m ap pale avè w la, m chita Etazini. Si fason m ap pale a la, yon moun ou pa aplike pou fanmi w, se paske ou pa t ap voye chache fanmi w nan. Si fason m ap pale a la, videyo a rive sou moun Ayiti, ou wè jan m ap pale a ou di w p ap vin Etazini ankò, se paske ou pa t vle vin isi. Men se pa fason m ap pale a ki fè yon moun pa vin isi. Se pou nou di pito nou menm nou gen pwoblèm a sa k rele verite. Se pou nou di pito nou menm nou yo manje verite sou nou yo pa ba nou. Se pou nou di pito nou menm nou pa zanmi verite. E si m ta di w konsa, Prezidan Joe Biden, ki di l ap antre 7500 moun nan 4 peyi ki evalye a 30 mil moun. Ki kote prezidan Joe Biden li pral met moun sa yo dòmi? Kisa w pral di m? Ou pral di m, woy, retire kò w la monchè, yon peyi grann pisans, w ap vin di ou pa gen kote pou moun dòmi, yon gran peyi konsa ki se Etazini, kaka w ap pale la monchè. Kaka m ap pale, enben lè w vini wa wè. Yon peyi ki di w ap resevwa imigran, ta sipoze gen kay an abondans wi. Ta sipoze gen kay an kantite. Ou menm ki panse w gon fanmi w ki gen 10 an, 15 an, 20 an la, 25 an la. Ou panse ou menm w ap vin ouvè kò w, ou pral ouvè kò w nan yon kay, ou pral kale bounda w. Ki kote? Moun nan gen 2 chanm a kouche li lwe. Youn, li dòmi ladan li menm a mari l. Lòt la li gen 4, 5 timoun pil sou pil nan chanm. E ou menm? Kote l pral mete w? Moun nan gen 3 chanm a kouche li lwe, li dòmi a mari l nan youn, lòt la l mete 4, 5, 6 timoun pil sou pil tankou ti bèt. Lòt la l oblije lwe l avèk yon lòt kamarad pou l ka sove moso kòb nan kòb kay la. E ou menm? Kote l pral mete w? L te prepare pou ou? Peyi a li menm, pa gen kay an kantite vre. Se yon peyi ki pa konstwi vrèman vre pou l ta resevwa imigran. Se yon peyi blofè, se yon peyi ki sou fake. Yon fanmi ou genyen ki gen 10 an, 15 an, 20 an deyò. Ou menm ou panse w ap vin la ou pral ouvè kò w yon kote. Se yon bout chanm kay li lwe nan men yon moun wi. Li pa t di w sa? Ou pa t konn sa? Se yon moun ki pran 3 chanm a kouche, li menm li pran yon chanm nan men l wi. Pou l ka soulaje kò l wi. Epi ou menm ou panse ou pral vin la ou pral kale kò w, ou pral ouvè kò w wi. Men lè w tande reyalite sa yo p ap sonnen byen nan zòrèy ou. Ou pral di se kaka m ap pale, se vle m pa vle moun yo vini. On moun k ap travay isi, ou pa ta sipoze an difikilte si w ta vle lwe on kay pou lwe l non. W ap travay, yo egzije w pou w vin avèk 3 paycheck. Pou w vin avèk adrès kote w ap travay la. Pou w vin avèk non sipèvizè oubyen menm non manadjè a pou w vin avè l. 3 paycheck la, yo pral fouye l nan sistèm nan pou yo wè ki kantite kòb ou travay pou ane a. Yo konn egzije w pa egzanp, yo di w pou lwe apatman sa la, fòk ou fè 30 mil dola oubyen 40 mil dola pa ane. Epi vin jwenn ou menm se 18 mil dola, se 20 mil dola ou fè pa ane. Ou pa kalifye. Yo mande w 30 mil dola oubyen 40 mil dola pou ta fè, ou menm ou fè 60, ou fè 70, ou fè 71 mil dola, ou pa kalifye pi rèd. Se yon peyi ki gen kondisyon l pou lwe kay. Se pa menm jan Chili, Brezil, Sendomeng, Ayiti, kòb ou nan pòch ou, w ale, w al lwe yon kay. Lè w rive yo mande w 3 deposito, w loje 3 deposito ale, epi menm jou a w antre nan kay ou. Isit li pa konsa. Yo egzije yon pakèt bagay. E lè w resi vin kalifye pou kay la, yo di w konsa nou pa gen kay available kounye a non, nou pa gen kay disponib kounye a non, w ap jwenn kay la nan 1 an. W ap jwenn li nan 18 mwa. W ap jwenn li nan 2 zan. Ti chans pou yo ka di w w ap jwenn li nan 6 mwa oubyen nan 3 mwa. Lè w pale konsa, lòt la di w konsa wi se egri w egri. Y ap ba w reyalite. Anpil nan nou menm nou pral vin la, nou pral dòmi nan lari. Anpil nan nou menm nou pral vin la, n ap desann nan èpòt Miami oubyen n ap desann nan Boston oubyen New York, kote w ap desann nan, w ap rele fanmi w nan, w ap di m rive, ou p ap janm tande l ankò. W ap tou ret nan lari. Yo pa gen kote pou yo resevwa w. Si gen moun, se pa ti kòb la, se pa ti monnen an ki fè l pa ka aplike pou ou. Li pa gen kote pou l resevwa w. E vin jwenn nou menm Ayisyen, nou se pèp ki egoyis. Nou pa viv an amoni. Nou vin hi hang. Espaniche pa gen pwoblèm li menm. Si la, si se madanm li k ap antre, fanmi l vin nan kay la la, lè fanmi an vini, li pa t bezwen rekonèt li, li di w bienvenido a casa. Ou menm Ayisyen non. Si se nèg la k ap antre fanmi l, ou pa konn fanmi moun nan, vin jwenn nèg la se nèg Okap, oubyen fanm nan men se fanm Jeremi, se fanm nan k ap antre yon pakèt moun Jeremi nan kay la. Moun Jeremi kaka anpil, yo manje anpil. Nèg la li menm se moun Okap li ye. Li pral pete koken, yo p ap dakò. Se sa k fè anpil nan nou menm pral nan lari. Prezidan Joe Biden ki vin di nou se fanmi k pou resevwa fanmi an se nan kouri l lage nou. Anpil fanmi se pa aplikasyon k pwoblèm nan, se kote l pral mete w. Ki kote l pral mete w, li gen 2 chanm a kouche, li dòmi nan, li dòmi a mari l nan youn. Li gen 4, 5 timoun pil sou pil nan lòt chanm. Li gen 3 chanm a kouche, gen youn li lwe avèk yon kamarad pou l ka sove kòb kay la, timoun yo menm pil sou pil nan lòt chanm. E ou menm? Kote l pral mete w? Se kounya tou ou pral wè kote bout chanm kay pral chè. Lè m vin isit an 2016, bout chanm kay te 300, 350 dola, 400 dola toujou wi. Lè moun Brezil, moun Chili kòmanse ap debake la a, chanm kay kote m ap pale avè w la la se 600, 700 dola wi. E 700 dola m ap pale avè w la la a, twalèt la pa anndan l non. Si moun nan bezwen fè bezwen l nan nwit, se nan koulwa pou l soti nan nwit pou l pase pou l ale wi, 700 dola. E moun Chili, moun Brezil ki resi jwenn li 700 dola, li mèt fè sinakwa paske moun Chili, moun Brezil, yo pa lwe yo chanm kay. Poukisa? Paske yo tou vin avèk yon krèy timoun dèyè yo. Yo vin tou ansent. Moun nan pa pral lwe kay madanm a mouche avèk pil timoun ankò. Vin fè kay li santi grès. Vin mete pil ravèt nan kay li ke ravèt ki gen deja yo. Vin boule pil kouran anndan kay la. E sa fè yo pap lwe moun Chili, Brezil kay. Anpil moun Chili, moun Brezil vin la. Yo te panse yo tap vin la tou granmoun. Paske yo mache avèk kòb yo nan pòch yo. Gen ladan yo kap resevwa kòb Chili kote yo ye la. Yo panse yo te ka lwe yon kay. Men kondisyon an, yo pa ka lwe kay. Fòk ou kalifye pou kay la. E sa fè anpil moun Chili, moun Brezil vin la. Y al Kanada. Lè yo rive Kanada, Kanada resevwa yo kankou moun. Lè yo rive Kanada, Kanada resevwa yo nan otèl. Lè yo resi vin retire w nan otèl la, yo remèt ou yon kle kay. Leta di ou pral dòmi la, n ap voye yon chèk ba ou pou peye kay ou lemwa, n ap voye kòb ba ou pou manje, pou jiskaske ou jwenn travay. Sa se peyi ki prè pou l resevwa imigran. Sa se peyi ki prè pou l resevwa moun. Avèk yon peyi ki vin li lage w nan tchouboun, li lage w nan zen. Li di w se fanmi w pou ki resevwa w. Anpil nan nou menm nou pral vin la lè nou desann nan èpòt, n ap rele fanmi nou, n ap di men kote nou ye. Yo p ap vini. Si se manti m ap fè, mande moun Chili, moun Brezil. Gen fanmi ki pa janm pran telefòn yo. Ki bò w ye la? California? Enben, Etazini w ye wi. Si w te bezwen Etazini, Etazini. M pa konnen ede ou ankò non. Gen moun ki pa janm tande fanmi yo non. E y ap viv nan tè la pandan 7 an, 8 an depi yo sot Chili, Brezil la la. Yo poko janm tande fanmi ankò non. Se Etazini w te bezwen ye w Etazini. Pa gen kote pou yo mete w. Yo p ap di w sa. Men lè m ba ou l konsa, l boule, l pike. Men w oblije tande l. Anpil nan nou menm nou pral nan zen. Etazini pa konstwi ase pou l pran imigran. Etazini pa konstwi ase pou l vin di w l ap pran 7500 moun nan 4 peyi ki evalye a 30 000 moun. Li pa konstwi ase.